Jodi a nou kontan pou nou antre lakay ou, pou nou vin enfòme w de pandemi sa a li menm k ap fè ravaj nan mond lan, spesyalman nan peyi Chili, kote de jou an jou ka yo yo menm y ap ogmante. Se sa k fè nan enterè sa a, mwen chwazi pote enfòmasyon ba ou, ou menm k ap gade m e k ap tande m patou nan mond lan. Donk, pa bliye, non mwen se Altheus Altima. Avan mwen kòmanse avèk enfòmasyon an, li enpòtan pou mwen salye ou, ou menm ki bèl e byen prezan k ap gade mwen. Bonjou, bonswa, e tout zanmi mwen, depandaman de lè w ap gade videyo sa a. Donk, jodi a, se yon reyèl plezi pou mwen, pou mwen pote enfòmasyon sa pou ou, e ki se enfòmasyon sou kowonaviris. Aktyèlman, Chili, nou genyen ka yo yo menm y ap ogmante. Pa bliye nan lakou Chili, nou gen yon total de 73 997 moun ki kontamine avèk maladi sa ki se kowonaviris ki pote non kovid 19. Donk, jodi a li menm ki se jodi 25 me 2020 an, genyen 4895 moun ke yo menm yo konfime kòm nouvo ka ki se chif sa li menm ki valab pou yon jounen ki se 24 è. Donk, nan sans sa, li menm li enpòtan pou ou menm ki lakay ou, ki pa soti, k ap aplike prensip ijyèn, prensip otorite sanitè yo, li enpòtan pou fè anpil pridans nan lakou Chili paske bagay la pa dous, se ou menm k ap tande nou la, li enpòtan, li enpòtan, vrèman enpòtan pou pran anpil prekosyon. Paske jodi a li menm pa rapò a nouvo ka sa yo, e sa konstate ke jodi a li menm ka sa yo menm li pi gran paske nan yon jounen gen 4895 moun. E nan 4895 moun sa, yo konstate ke 90 pousan moun sa yo ki teste sa yo se de moun ki soti patikilyèman nan rejyon metwopolitèn nan, ki se Santiago. Pa bliye, nou konnen Santiago ki se kapital peyi Chili, ki an karantèn aktyèlman la kote n ap pale a la. Malerezman, sa pa anpeche ke ka yo yo menm yo ogmante e genyen 761 moun ki mouri avèk maladi sa ki se kowonaviris nan lakou Chili. E aktyèlman la kote n ap pale avèk ou a la ki se nan yon jounen oubyen nan dènyè 24 è sa la, genyen 43 moun ki mouri nan lakou Chili nan yon jounen. 43 moun mouri nan lakou Chili. Donk, pa bliye, pa bliye, ou menm k ap gade m la, se pran prekosyon, ou menm ki patou nan mond lan, ki Ayiti, ki Sendomeng, ki Chili, ki Brezil, ki Etazini, ki Meksik, li enpòtan pou ou pran anpil prekosyon paske se mèt kò ki veye kò. Donk, nou genyen 29 302 moun ki rekipere. Nan lakou Chili, genyen 29 302 moun ki rekipere. Sa vle di ke moun sa yo se de moun ki geri, ki pran chemen lakay yo. Mwen di ou, ou menm zanmi mwen, pa bliye, pa bliye swiv konsèy yo. E pa bliye swiv konsèy yo. Ou menm ke komin ou an oubyen zòn kote ou ye a an karantèn, se toujou rete lakay ou, pa sòti, pa sòti si ke ou pa gen ka ijans. Pa bliye, pa bliye toujou lave men nou, toujou lave men nou, itilize kach nen pou pèmèt aske nou konbat maladi sa li menm k ap fè ravaj nan mond lan, e patikilyèman kote nou pote enfòmasyon sa pou ou nan lakou Chili. E pa bliye, pa bliye ke prezidan li menm vi avèk pandemi sa k ap fè ravaj. nan lakou Chili, li mande ou menm ki te toujou ap aplike prensip yo, se toujou aplike yo pou evite pa gen plis moun ki kontamine avèk pandemi sa. Nou di ou mèsi, mèsi ou menm ki t ap gade nou la. Ou menm ki te kontan tande nou, pa bliye si ou pat ko abòne avèk chanèl nou an, se fè sa, abòne avèk li epi aktive ti klòch la pou nenpòt enfòmasyon ki tonbe pou ka konnen kòman sa ye. Se te zanmi pa w Alteus Altima ki te kontan pote enfòmasyon pou ou, nou di w mèsi, mèsi pou ekout ou, mèsi pou atansyon ou. W ap retounen rejwenn mwen pou yon lòt enfòmasyon ki enpòtan pou ou menm. Mèsi, mèsi, mèsi bokou.